pitit li, fòk li jere li. Lè yon paran gen pitit li, fòk li pran swen li. Fòk li ka mete l lekòl kote li ye, se la l ta dwe ye. Pa voye l al ret lavil san l pa gen moun ki pou ede li. Ou mèt kwè m l ap echwe, l ap echwe. Ou mèt kwè m l ap echwe, l ap echwe. Pwoblèm paran, pwoblèm paran, pwoblèm paran. Pwoblèm paran, pwoblèm paran, pwoblèm paran. N ap mande, èske se la bòn manyè nou bliye? N ap mande, èske se demisyone n demisyone? Se vre peyi nou an pa pwospere. Manman, ann chita. Anndan fè chalè. Talè n a antre, met ba yo la. Anndan fè chalè vre wi. Woy, di m non, sa k gen menm? Ah, m la wi. Ou al lekòl la? Wi, m toujou al lekòl la wi. Rose, ou pa fè dezòd non? Non, a kiyès m pral fè dezòd sa? A kiyès ou pral fè dezòd la? Lè w al lekòl la, ou pa gen zanmi vin wè w la menm? M pa gen zanmi. M pa gen zanmi. M al lekòl la, m chita apa, apa. Rose, pitit, fè respè w. Ou wè ak tout solèy cho sa. Ou wè jan m ap goumen avèk chay sa nan tèt mwen la a? Se ti medam yo k wè m ap mouri a chay la, wè yo ede m pote. Men Rose, atansyon pitit, pou w pa fè m travay mal. Non. M mèt met espwa sou mwen. M mèt met espwa m sou ou, Rose. Wi. M kwè nan ou, wi. Oh oh manman, poukisa w ap di tout bagay sa? Ou genlè bliye m. Menm Rose la ou te toujou genyen. M pa bliye w. Men m konnen se jèn fanm ou ye, ou ka chanje. Non. E men ti medam yo vin ede m pote la, ou gentan pwomèt yo pou yo vin wè w, pou yo fè zanmi avè w. Non, medam yo bon moun yo ye manman. Ou wè yon moun nan ede w. Kiyès ki ta pral ede w la? Men kounye a w fèk wè yo cheri, ou gentan di yo bon moun. Oh manman, kiyès ki ta pral wè w nan peyi ki tou pa bon sa avè sak sou tèt ou pou l t al pran sak nan men w pou yo vin ede w met jis lakay ou? Fò w reflechi manman. Antouka, ou sonje m pa vo zanmi, Rose. Pa e mwen k ap redi pou kò m. M pa gen moun k ap ede m avè w. Fò w pran tèt ou, si w pa pran tèt ou, li p ap bon pou mwen. Oh Jezi. Bon, pa t gen siy vre. Ok, ok, ti mesye. Nou pèdi asosiyasyon nou pèdi. Mèsi anpil, mèsi. N ale. Ok. Rose, ti gason k te ba nou woulib lè nou t ap sot andeyò, ou pa janm wè l? Non, m pa janm kontre l. Ou wè l pandan w ap vin la? M mande w si w pa janm wè l? Non, m panse se wè w wè l ankò wi manman. M pa janm wè moun konsa. M pa janm kwaze avè moun. Ou pa janm wè l nan lari menm, Rose? Non. M pa janm kwaze avè moun nan lari. E bagay sa menm, sa l ye la? Telefòn, manman. Sa l ye? Telefòn. Kote w jwenn telefòn sa a? Medam yo pa t gen kouran nan chanm yo, yo te ban m chaje l pou yo. Medam ki ret nan lakou. Kijan medam yo fè ba w chaje telefòn nan, Rose? Sa pa anyen, pa t gen kouran nan chanm. Rose, pa ban m pwoblèm, Rose. Ou kòmanse nan telefòn? Non, e pa telefòn pa m li ye. Li pa telefòn pa w? Wi, telefòn June wi manman. Telefòn June ki ban m chaje l, demwazèl te Telefòn June ki ba w chaje l. E kòman telefòn nan, kote bouton an? Non manman, telefòn sa yo pa gen bouton. An, kòman l ye menm? On lòt, on nouvo telefòn, ou pa wè, ou wè l limen? An, on lòt bagay ki vini? Wi, on telefòn ki vini. Ah, mwen poko konnen yo non. Touch, sa rele touch. Tòt? Mwen poko wè fòm telefòn sa. Non manman, se pa tòt, se touch. Wi, tòt! Non manman, touch. Mwen poko wè fòm stil sa menm non. Non, sa fèk vini. Sa fèk vini? Wi. Men mwen m pa sanble a telefòn, mwen sanble on ti kabare. Non, pa gen anyen. On bèl telefòn li ye. Wi, tòt. Non, touch. Telefòn touch. Wi, tòt. Nou pa t kwafe, non, ki kwafe w te ye? Kòb nou gen an, gen. Oh! Ki bò n ap antre konsa? Bonswa mesye dam. M pa konprann, ki bò n ap antre konsa? Oh, apa jan jodi a nou gen pwoblèm antre bò isit la? Sa fè nou soumoun konsa? Ebyen nou pa. Dayè, dayè nou bezwen w nou antre. Nou tounen ankò? Sou bèt pou nou te ye cheri, nou gon bagay trè enpòtan pou n vin di w la. Nou vin pare ankò? Nou pare m ap genyen nou. Sa vle di, ou te ka tchwe moun. Eh, kòman sa? Ou te ka tchwe moun. Se paske m konnen nan zòn nan, ou se youn nan fanm ki seryèz. Wi. Ou wè sa m di w la? Pran. Pa gen moun k ka ranse avè w bò isi. Fèmen djòl ou kite m pale w gen langay. Madmwazèl, eskize mwen wi cheri a, lè ou konnen w se yon moun ki trè onèt, ou ye nan zòn nan. Daprè respè nou gen pou ou, daprè levasyon granmoun yo ba w, ou se yon moun nou ka pale ansanm avèk ou, ou konprann moun vit. Gen yon patnè ki rele Mayko, ti cheri. Wi, ti soumoun nan wè m sou wout mwen l ap kanpe m tou kareman. Non, pa joure l, pa joure l cheri. Ou konn poukisa nou vin la a? Nou pa fanmi Mayko di. E pa lajan Mayko di nou gen nan men nou. Nou pa ras Mayko di. Men misye rele mwen, men fason l ap pale ansanm avèk mwen a Tizo, nou wè l te pwobab pou nou vin fon ti pale ansanm avèk ou paske se yon moun ki trè konprann, ki konn valè moun, ki konn enpòtans moun. Fò w pase m kòn nan. Ebyen pran kòn ou non. Cheri, ou se yon bèl timoun. Kòman w ap rele m cheri a? W ap rele m madam Dani. Madam, madam Dani. Ou se yon bèl madam, tout nèg ta renmen posede w. Men imajine w, jan nou wè misye a, si e pa nou pale avè l, li t ap tchwe tèt li. Li te ka mouri, sa ta pral dwòl. Ou pa ka imilye yon moun konsa. Sa ta pral dwòl epi sa t ap fè tris pou yo pral di se poutèt ou madam nan, madam kòman ankò? Dani. Madam Dani, pou ti gason pèdi lavi l. Cheri an mwen, tanpri souple, ba l yon ti efeksyon ba l yon ti efeksyon pou mwen, paske se moun menm jan avèk ou li ye. Fè yon ti pale ansanm avèk li. Lè l rele w nan lari, menm si w pa ka frape fò anpil minwi tan, men omwen fè yon ti pale ansanm avèk li pou mwen. Manman sa pote la, m pa gen anyen anndan non, sa pot pou mwen la ba yo fini. Men cheri, m pot pwovizyon bagay pou fè manje, m pote diri, mango, Wi, li byen bon. Bannann, ti patat e m pote yon ti pwason sèch pou ou tou, pou w ka met sou ti manje a. M pote yon ti fen diri, m konnen w renmen fen diri. Ok, mèsi. Pou w ka, lè w ap fè manje blanch pou w met sou li. Dakò. M pa t gen anyen anndan la vre non, tout bagay. Epi m vin avèk ti kòb pou ou tou, paske w konnen fò m mache ak ti kòb pou ou, paske m pa vle pou w al pran kòb nan men lòt zanmi, pou w al prete kòb nan men zanmi jis pou w al nan koze jèn gason. Men Woz! Si w sòti pou ban m pwoblèm, li p ap bon pou ou non pitit. Ooh manman mwen di w pa bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa deja. Epi mwen menm ou konn pote sa banm pwoblèm ki fè m agrave plis nan sa, ou gentan di medam yo yo vin wè w se lè w rete pou kont ou. Gad jan manman m ye. Wi sa banm pwoblèm. Sa pa anyen manman, medam yo ede m. Wi yo ede m pote, mwen m se granmoun yo ede m pote. Men w pa ka envite yo vin lakay ou, sa gen anpil bagay ladann m wè yo mwen menm. Sa k di w medam yo ap vini? Wi an atandan, valiz la. An ka pot valiz sa menm, valiz la tèlman lou. Ou al fè yon ti kouche apre sa pou ale? Wi, m pral pwolonje kò m paske m fatige. Fatige. Nou pa di w pou renmen avè l. Sa vle di se santiman w ou jis fè kè ti si li a poko rive pou renmen avè l, li p ap renmen. Si l pa t kreye pou renmen avè l tou, li p ap janm renmen avè w. Ou wè sa m di w la madanm. Men antoulèka kòm nou nan zòn nan, Gen de lanmò kri nou pa ka wè devan zye nou. Gen de sitiyasyon nou pa ka gade devan lestomak nou. Imajine w, nou se timoun ki leve nan zòn nan la. Li pa t ap fè nou byen pou nou wè moun nan ap mouri mò lanmò akoz de ou. Paske si l ta mouri mò lanmò, li p ap fè pyès nan nou byen. Ou wè sa m di w la? Mwen menm, m kwè ke w eseye konprann nou. Mwen sa m di w. Dayè tou 200 dola m nan men w. Kisa? Se parye nou te parye m te gen. Non, nou pa sou sa ankò. Non, men non fò konnen w te mande 200 dola te fè w byen kanmenm, paske nan moman an te mal pase, paske 200 dola an pran tout de nos jours. Non, m te parye, m genyen nou. Non, pa prete non. Men, silvouplè, m priye w an gras. Ba l chans li pou mwen, silvouplè. Ba l yon ti chans pou mwen. Ba l enfeksyon pou mwen. Ba l yon ti enfeksyon, men m a dwi pou sa. Eben ok, pa gen pwoblèm. M kwè nan ou cheri. Depi w rann mwen sèvis, depi w kwaze avèk li nan lari, salye l. Menm salye l anvan. Epi lè w fin pale ansanm avèk li, e pa figi l w achte, e pa twò bèl non, men pa sove nan tèt li non. Non, lè l di w pa sove nan tèt li, ba l kouraj, kòmsi montre l kòmsi se pi Bondye w renmen avèk li. Silvouplè. Mèsi wi. E m ale pa pou pa nan bouch ou non. Nou menm si w pa pran Non, pa manje zèb, ann ale. Mèsi tande madanm nan. Ok. On bèl timoun. Ou frekan. Gade yon bagay mesye. Nou bon sou li. Timoun sa yo frekan, yo derespekte moun jan yo vle. Antoulèka, Mayko di son moun li ye tou, fò m on ti jan apresye l menm si m pa p avè l vre. M ap ba l, m ap li a pale avè l pou l ka santi l moun tou. Se jodi a m gen travay pou m fè wi. Se sa. Oh, kilès sa ye? Se Bòs Bab. Oh, Bòs Bab. Bòs Bab antre non. Monchè, zanmi m nan kòman nou ye la? Monchè, nèg sou sèvis la, m pa konn si sa ap deranje w. Non, sa pa deranje mwen Bòs Bab. Se zanmi m, nou leve sou katye ansanm. Okontrè, sa w ap fè an la, fò m ede w pou w sòti ladan l. Monchè, m pa di non. Ou pa ka tounen esklav. Pou n sòti, mezanmi, lè m bezwen w pou nou sòti pou n al fè yon ti mache, se nan esklav sa w ye? Bòs Bab, Bay yo mande tan wi bòs bab. Chita non. Ou mèt chita wi. Monchè, zanmi m nan. Woy, woy. E pa fòt ou, e pa fòt ou. Ou konnen. Ou kase badji a wi la. Enben, ou tou gen ti sè levanjil ou a. M bezwen la m vante wi, lakay mwen. Bòs Bab monchè, ou toujou sou rans. E sa k fè, gen pafwa. Ah monchè bòs Bab monchè, zafè bepont sa. M gen may pou m ap tchwe bòs Bab. Ah monchè, se ou pou di m gen may pou m ap tchwe. Depi w vini ou toujou sou mokan. Di m non bòs Bab, kòman sa ye? Enben nou trè byen. Nou pa pli mal. Nou pa pli mal. Monchè, de ti mesye yo te voye kote m nan, m fè yo sispann parye tande. Oh bòs Bab monchè, m byen kontan bòs Bab. Non, m fè. Ah, vagabon sa ban m twòp pwoblèm. Men bòs Bab, di m kisa w fè? Ou wè yo ki sispann parye sa? Ah, yo sispann parye pou lavi. Ti zo avèk asosi. Yo pap janm parye ankò. Enben, sa w fè bòs Bab? Monchè, ti mesye yo rive lòtbò a, mwen tande yo vin a 500 dola pou yo parye avè m. Eh! Sèsi! An nou rive wè ti makak la lòtbò a non. E depi m rive pou l kale m lajan mwen papa. Pou l kale m kòb mwen bòs. Sa k pase papa m wè ou kòmanse gri. M tande m gen desine chapo dèyè m. Bòs Bab, ki koze sa? Ala frekan asosi avèk ti zo sa pa manke pa frekan. Se sa w tande a. Yo pa respekte moun. M konnen w pa nan bagay konsa bòs Bab. Se yon moun a respekte w ye. Men ki kote nèg yo pase yo antre sou ou avèk bagay sin sa? Men sa w fè bòs Bab apre sa? Monchè zanmi m nan, ou pa mande m kont. Ti mesye yo fin di m sa, piske m konnen m pa gen sin nan, yo ban m 500 dola paryaj. M ale, mwen desann pantalon m, m ba yo wè e m pa gen sin nan. Woy bòs Bab, bòs Bab ou tchwe m monchè. Woy bòs Bab monchè, ou tchwe m bòs Bab monchè. Ou tchwe m, ou ta di m sa bòs Bab a. Anmwe bòs Bab tchwe mwen. A bòs Bab monchè, ou nèg levanjil tankou w, a, ou pran nan kou sa a. Bòs Bab monchè, ou tchwe m monchè. Bòs Bab monchè, pa nenpòt bagay. Men sa k genyen? A bòs Bab monchè. Poukisa? Avan m voye ti mesye yo kote w la bòs Bab. Se 2000 dola ti mesye yo parye avè mwen, di yo pral fè w desann kanson bòs Bab. Kisa? Kisa? Bondye! Bòs Bab. Gade non kou m pran, non kou m pran mesye. Bòs Bab. Non kou m pran mesye. Ah! Ou tchwe m, ou tchwe m wi bòs Bab. Sa k pase w la menn? M wè w kòmanse gri bòs mwen. Eh, pa gri m gri non papa, sa se yon jòn li ye. Ban m wè. Sa se yon jòn li ye. Oh, m santi m bò machwè sa yon ti jan Alex sezi. Enben nan bò nou a pou m frape w la? Gade wè bò sa m santi l yon ti jan li gon kloum ladann. Ban m mete m pi sou pye m pou m ka bat ou. Se pa bat mwen non ou pral fè tankou m santi vizaj mwen yon ti jan lou. Lave men w. E kò w. Lave men w! Pa ban m mikwòb. Konnen depi gen de modèl bò ou pral pran wi. Fò m swanye w. Ban m mach mwen jenn gason. Kote kote ou santi doulè a la? Nan bò sa. La w. Ale! Asosi talè talè talè! Dis-moi, pourquoi t'es comme ça? Pourquoi ça va pas? Pourquoi t'essaies pas? Pourquoi tu veux pas? Dis-moi, pourquoi tu souris? Et pourquoi tu pleures? Pourquoi t'as envie? Pourquoi? Ah, Desou. Ok, m pral pran chèz pou mwen. M ap tann ou, dakò. Oh, bon jèn jan, papa. Wi. Chita non, cheri. Oh, mezanmi, gad yon chalè. Wi. Cheri, mari. Oh, Wislove. Vin non, babe. Ah, cheri. Chita, cheri. Alon solèy. Solèy sa tèlman. Egzajere. Kòman ye? Trè byen, wi. Ou pa wè kòman tèt mwen bèl? Mezanmi, cheri. Oh, tèt la bèl, cheri. Mèsi. Pa pè non, cheri. Men fò ou gen bagay nan pa kòd non, e se ke ou bèl. Ah non, ou konnen, cheri, ou konn mari w la. Tout sa w bezwen l ap ba w. Se sa w te di m. Se pa Cheve a sèlman pou m fè, fòk ou ban m kòb pou m al achte rad mete sou mwen. Oh cheri, ou konn bagay yo, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non cheri. Okontrè, mwen menm, m pral labank. M pral labank. Ah, ou se yon fanm cheri. M anfòm. Ou anfòm cheri, ou konn pou m tout peyi fò bèl wi cheri. Mèsi. Ou konn ou te bèl deja. Sèl bagay m konnen m gon bèl madanm. Ah, m byen kontan pou sa. Cheri, m pap ba w manti. M pap ba w manti menm yon jou. M pap twonpe w menm yon jou a yon lòt fi. Ou si? M garanti sa. Ou di sa ak tout kè w? Mwen m konnen depi m voye yo ba ou, sèke tout bagay ap anpè, paske yon kretyen tankou w, moun k al legliz, yon nèg k ap fòme, m konnen bagay konsa pa ka rive w. Mwen m te bezwen fin avè bagay sa jounen jodi a nèt. Kounye a sosye avèk lòt la, kounye a lajan sa nan men yo, kisa yo pral fè avè l bòs bab? Mesye, Ton Lidye, pa t bon bagay m kwè mesye. Mesye! Monchè bòs bab, fò nou chita pi pre, gen koze pou nou pale bòs bab. Paske m pa kache pale w monchè, ti mesye yo gaye nan men m wi. Dis-moi, pourquoi t'es comme ça? Sa k genyen menm Alisha? Non, m vin prezante w mennaj mwen. Ah! L ap koze avè m lontan, m pa t ko janm reponn li. Kounya m ba l repons. So, tout moun lakay mwen konnen, tout moun gentan konnen se ou menm m pa t ko prezante l. M vin prezante w li. James se Dany, Dany se James. Non pa m se James. Mwen se Dany. Ok. Zanmi Alisha. Alisha, ok. M bèl deyès tankou w, sa fè plezi pou mwen. Alisha gon bon mennaj nan men l papa. Fre. De menm pou Alisha tou, li gon bèl ti zanmi. Sa fè plezi osi, m renmen sa. Wi. Ok. Ebyen ok. Bon, jiska dat pa gen pwoblèm. Dakò. Dany, lakay w ap fè cho. Ou mande pitit, ki fè chalè. M pa rete non mwen. Oh, cho mwen soti a mari. Oh, ok madam ou papa. Ya, oh, mwen konnen w pa konnen jan m renmen mari sa. Lanmou an li menm li pa ka kache. Sa vle di depi Aïcha retwouve l nan mwen menm, li evidan ke fòk li pwouve l. Kèlkeswa kote l pase a, li oblije fò yon moun ka wè souri la nan li menm epi li gen lajwa de viv. Humm, m ta renmen jwenn yon lanmou konsa. Oh, e Wislove? Wi, ou konnen m renmen l tou, men ou konnen detanzantan w ap jwenn ou konprann sa m vle di w la. Ebyen sa gen la menm, ki kote w ta pral la? Pa yon zanmi m ta prale devan wi. Ki zanmi? Kiyès sa? Rose. Oh. Mesye fò m mande Bondye padon. Fò m mande Bondye padon. Paske sa m pa t dwe fè l. Se sa k fè nou wè anpil moun nan sosyete a, lè w gade w wè yo, mentnan moun yo byen fre, ou kwè nan yo, epoutan lè yo rive devan lajan, se de bagay diferan. Nèg la vès sou li, lajan fè l desann pantalon l. Timoun nan legliz ap lite, lajan fè l desann pantalon l sou li. Pa gen anyen k ap fèt nan mond sa pou se pa lajan ki mete yo. Bòs Didye, menm kote w ye a la se lajan wi ki fè w la. Se lajan ki mete w la. Ebyen bòs Bab, m pa ta ka al fè lòt bagay. Depi dat nou byen, nou leve ansanm bòs Bab. Epi m pou di w sa tou, gen anpil moun ki ka wè w vin la kote m nan. Pou yo menm, yo ka konn se aktivite sa w vin regle wi. Monchè, mwen menm avè w nou byen lontan bò. E, nou byen lontan. Nou leve ansanm, nou lekòl ansanm, nou nan kominote ansanm. Men m pa kwè moun ap panse se maji m vin fè lakay ou. Oh, Bòs Bab, jan moun sa yo pale anpil. Mwen menm, m pa kache pale w. Gen pafwa, m chache al lakay ou, paske lè w vin la, yo ka toujou panse se bagay, bagay, lòt bagay, ou konprann? Paske gen anpil ladan yo, ou konnen yo pa fran deyò a. Lè yo legliz konsa, se mwen ki travay pou yo wi. Se mwen wi ki travay pou yo isi a. On bann ti jenn, ti fanm, ti gason, ou wè k ap mache byen fre nan lari a. Yo gen granmoun sou yo wi, Bòs Bab. Mwen isi a, m ka di w se mwen ki sèl wa isi a. Pa di m, pa di m ou di ou resevwa levanjil bò isi a. Bòs Bab, angiz menm gen anpil pastè, se la menm yo vini. Bon, si yo pa vin la, kòman legliz la ap fè ranpli? Hey, e pa depi talè a m kanpe la m pa wè medam yo bò isit la. Tèt chaje. Ki mirak. Bonswa cheri. Oh, bonswa. Kòman ou ye? Ou bèl wi, sa gen la konsa? Kot medam yo? Ah, m vin la m pa wè. Ou pa konn sa k gen la? M byen kontan cheri. Mwen m pa janm wè w, ou lage m kòman? M pa lage w. Ah, cheri, ou konnen li lè li tan pou n fè bagay yo. M pa gen pwoblèm, e wè m pa twò mwe non m pa janm. Se vre? Oh, men cheri, m kontan anpil. M kontan tou wi. Sa m ap fè kounya la? Ou konnen epi yon sèl bagay m ap di w, mwen menm m jalou wi, m p ap vin renmen avè nèg la epi lè fini pou l pral renmen a lòt fanm sou katye a pou vin ban m pwoblèm non, m p ap nan bagay sa. Kisa w ap di konsa cheri? Oh, ou tande sa m di w la wi, nou menm nou konnen nou se flannè nou ye sou katye a depi nou wè fanm se koze a fanm, mwen m p ap nan bagay sa non mwen. Cheri, pa konte m nan flannè yo. Pa konte w ladan? Non. M ta swete sa. Deja moun m ap chèche a m jwenn li epi se tou. Donk m panse fò n kontinye pale kounya, m bezwen konn kay la, ou konprann? Paske sa vrèman enpòtan, donk fòk nou konekte kounya, ou konprann? Sa m t ap chèche a m jwenn li, ou wè sa m di w la? E m panse m ap travay plis chak jou pou m fè w devni sa w vle ye a. M ta swete w ankò wi. Mwen menm tou, m ta toujou swete m vin la e sesi se la sèlman m ta swete Aïcha toujou mennen m. Ah! M kontan. Se la m ta toujou vle pou l mennen m. Bondye gen plan pou ou. Bòs Bab, monchè, ou pale, m tande w antanke zanmi, men mwen menm, Bòs Bab, monchè, l ap difisil pou nou chita kote w ye a pou m al jwenn ou, l ap difisil wi, paske mwen se la biznis mwen ye. Menm si Alisha pa vini, ou ka fè yon pase, ou konn kijan m ye. Oh, Dani, si m pa mennen l vin la, li pa ka vin la non. Oh, sa pa fè ale. Oh, jan Atoufè sa. Se zanmi, Oh, ou byen anfòm. Non, non, mwen k pou mennen l vin la. Ebyen ok, m pa wè lè m anfòm. W ap vini, da, kounye a w ap vini pi souvan. Wi, pa gen pwoblèm. Ok. Ebyen m pa prete non. M fè cho. Ebyen, ale non, pa pran plezi w a mennaj ou. Men mwen konnen cheri. Sa fè plezi, m kontan wi. Mwen fè ankò cheri. Ok. Ban m yon ti bizou. Ah, mèsi. Bye bye. Bye bye. Dani fè respè w, wè nèg sa m ka al kay li di e pou ou tande. Pa gen pwoblèm manman, pa gen pwoblèm. Mesye, kote Alisha leve bèl ti gason sa mesye? Alisha zanmi m vre men m genlè pap ka fè anyen pou li. Dayè m gen kòb, ti mesye sa y ap chèche. Genlè ke m pap bay misye ouvè machin nan ankò non, m ap reflechi pou mwen, paske m kwè kote m ka manje la pa. Fanm! Aswè Dani, sa w gon koze konsa? M santi bò sa, m santi bò sa on ti jan gen kranp ladan l. Fanm, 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 fanm Bazilio, koube bato gen sou lanmè. Mwen di fanm, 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 fanm Bazilio, koube bato gen sou lanmè, madanm a chita etènite, fanm Bazilio, an pa sa rete, se pase m t ap pase nan zòn nan, moule boul la, m brase boul la, m di bonjou konyè. Wè, wè, wè lè milyonè ap jwi lavi li, se jwi l ap jwi lavi li. Ala bagay pou moun gen kòb. Mete m deyò, ban m yon kout la. Asesi. Wi, Zo. Wè bagay, lè moun gen lajan se gwo koze nan. Ou wè sa tou, Zo. Apa sa, ban m di w non. Ou pa fè m twò fò, Sesi. E tande m tande moun gen kòb. Wa gen kòb tou, ou pa pase non. Ah. Tankou Dani t ap pale tenten m lave l. Kite mèl li, li gen yon 1000 pyas. Li gen yon, se pa 1000 pyas, 200. Men vakabon ti chòt yo bay pou zonzon nan se zolin fè kòb la. Yo pran 2000 ladan. Sa pa gon anyen pi rèd, kite m pale. Oh, Sesi. Ala bèl bagay yon moun gen kòb w ap pran plezi w. M tèlman santi m blende la. E nan mouda tonton non m pral la. Nou pral dèyè 2000 dola. M pral dèyè rès 2000 dola. M tèlman santi m blende se bwa m ta pran. Ala bagay lè moun gen kòb mesye. Ou santi w ta pran baton? Ban m bwa. Kale m san ipokrizi pase m gen lajan nan men mwen. Ni mwen tou wi, mwen m santi m ta pran lanmè an nou nen kale lòt. Ou ka resevwa m yon mwen k ap gad chiffon non. Se si m pa bezwen konnen m ap resevwa anvan. Kalme w, bat. Lè m al lakay ou a resevwa m. Deja se mwen menm sa m ap pwomèt ou kounye a depi jodi a la, pwomèt sa m ap pwomèt ou, se toujou ret renmen w, ou konprann? Toujou ret renmen w, toujou fè w souri chak jou. E m pral montre w ke sa m di w la se yon reyalite li ye. M p ap janm brize kè w menm pou yon segonn. M pa ta renmen w fè m wont tou. M p ap fè w wont. Paske yo fè m konnen zòn nan plen bredjenn. Yo plen bredjenn men se pa pou mwen. Ou kwè sa? Ou kwè? Wi, paske moun m renmen an m jwenn li deja. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Pataje plis ide epi n ap pran kay la. Ou konn sa m di w la? Epi nou regle bagay yo lòt lè. Ebyen cheri, m prale. Wi, ou mèt ale. M ap tann medam yo la. Ebyen ok, n ap wè pita. Dakò. Dis-moi. Poukwa te konsa? M ap tann medam yo la, ni m p ap di anyen paske medam sa yo twò trèt. Epi tou fò m di yo sa, si m pa di yo sa, fò m di yo sa pou yo pa kole sou mennaj mwen, fò m di yo m renmen afè patnè a pou yo pa kole sou li, paske m konn kiyès yo ye. Yo! Se pa James? Patnè wi mwen. E la m ta wè w vre. M prale pou kont mwen cheri. Oblije cheri. Aprè ou menm se misye m gen isi a la. Ou wè m vin lakay ou, m fè tout tan avè w, m pran tout ti tan w. Pa gen plenyen kounya non. Dakò cheri? N ap wè tande. Pita. Dakò cheri. Tu retrouves plus ta rue. T'as paumé l'étage, crois bien que t'es perdu. Tu marches pas, tu nages. Et là tu vois. Yo, ap gen patnè. E kon kay yo tou la. Patnè, ah, bon. Yon ti fanm ki tèlman dwòl menn, kòman, m twouve w byen alèz avè l, sa k pase la? Bon, w konn bagay yo menn, ou konnen. Se Pòtoprens nou leve, la nou grandi, ou wè sa m di w la, ou konn Pòtoprens la pa bloke, veyikile tout kote. Nèg Okay, nèg Okay la, ou konnen dosye nèg, dosye a. Non, lòt bagay li ye. Non, nèg Okay la konn jan l kanpe tou. Non, nenpòt jan li ye a monchè. Depi w kanpe yon fason, n ap pran ba w, ou konn sa l ye deja. Nèg Okay wi yo di w la. Boule. Aprè sa, pa gen pwoblèm. Non, nou la menn, nan peyi a menn. Monchè, ti fanm sa m wè avè l la, la brother, m p ap ba w manti, se yon ti fanm brother, sa fè lontan m toujou ap kontwole l. Tann mwen, sa k ap pase la? Di m non, sa k genyen? Non, kòman w ap di la, m pa vrèman konprann non. Ou di sa fè w ap kontwole, sa vle di kisa? Oh. Non, mwen patnè, nou te ka patnè, men lè w di m sa fè w ap kontwole, m manke konprann sa w di a, m pa konprann. Ou vle m pale kreyòl avè w? Pale kreyòl, m pi byen konprann, monchè. Brother, m p ap ba w manti, se yon ti fanm m genyen nan lis mwen. E nenpòt jan sa ye brother, m p ap, an palan de sa, kisa l ye pou ou? Tande brother, wè patnè m ou ye menn. Ou konnen m pa gen sekrè pou ou. M gentan renmen deja. Tout bagay gentan fèt nèt. Ah bon. Men gon grenn bagay, bon, jan m wè w ap pè a, bon, m pa konnen, èske ou anvi fè yon bagay? Wè bòs Bab, m di w sa, l ap difisil, monchè pou m al jwenn ou. Ou wè mesye sa? Sa a la, nenpòt kote m voye l bòs Bab l ale. Ou wè l se yon bagay ki. Kote mesye a? Ah, bòs Bab, monchè. Ah, bòs Bab, monchè. Ou mande m kote mesye, ou bon jènjan konsa, bòs Bab. Men gade li ye. Mwen se yon nounous. Bòs Bab, monchè. Gade l byen w ap wè, bòs Bab. Men se yon nounous wi. Ah, misye rele Ti Pyè. Jan w wè li a, depi m di Ti Pyè ann avan, m pa kache ba nou, bòs Bab. Ti Pyè deja devan. Bòs Bab, se konsa, ou konnen, m pa ka pa pale avè w, nou se zanmi. Nou se zanmi depi lontan. Ou konseye m anpil, m kontan tout konsèy ou ban m yo. Men, m pa di non non, bòs Bab. Men, la a se biznis pa m nou ye. Jou m kite l, ou mèt konnen ke dyab la ap manje m. Lè moun gen lajan, se yon gwo dosye wi non peyi. Bagay malè, bagay malè. Èske se ou k ap bat mwen avan oubyen mwen k ap chifonnen w? E m ap chifonnen w avan, epi m ap chifonnen w apre. Poukisa w pa ban m lese pase m blende w anvan? M ka pase w wi, e zo. Ebyen sèvi m, sèvi m avan. Gade nan ap. Kòman w ap pran l? A doulè oubyen san doulè? Eh? Si a doulè oubyen san doulè? Wi. Ou se m ni san doulè. Ladan l. E ma, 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 m, m, ale la. Cristiano Ronaldo se. Cristiano Ronaldo. Tann mwen. Ronaldo! Bèl kontwòl. Ou mèt wè m ap tranble bèl kontwòl. Ba, ba, ba m sèvi. Vin jwenn mwen. Zo, mwen gen machwè non. M pral blende w, gade 3 e mwa, tande boubou. Pa gen pwoblèm. Tout tan m ap pouse w gagann, ban m gagann, tande. Bat mwen nan flan. Ale chèche m, ale. Bat mwen nan flan, ban mwen. Kenbe sa. Ale. Ale, ale, kenbe sa. Ok, w ap byen sèvi avè m la. Sèvi avè m pou nan pou je kò w. W ap fè kò w. Ban mwen, ban mwen. W ap fè kò w. Ban mwen la, ban mwen la. Mete w dwat. Ban mwen, ale. Mete w dwat. Ban mwen la. Ale, bagay lajan k ap pale. Si ide a te la, li pa vle sòti, oubyen li ka sòti kounya la, se pa grav. Men si ide a ta toujou vle rete, bon. Dayè, ou konn se bòdè mwen ye, depi yon kote m pa ka la, an oken sans. E ou menm patnè, fò w di m kisa w fè, kisa w regle menm. Monchè, bòdè pa m pa manti zanmi m, m gon bon ti grenn nan men m la. Diferans nan fanm pa m nan soti andeyò. Ok. Ou konnen fanm ki sot andeyò, bòdè, kondwit yo avèk fanm lavil la, se pa menm bagay. Se pa di, se pa di. Bòdè, m gon ti woz nan men m la, tou woz! M pap ba w manti bòdè. Bon bagay! Dakò. Mwen m pa gen djòlè w ap fè. Pa m nan ou te gentan wè l deja. Non, bon ti bagay, bon ti bagay. Pa m nan tou pale de tèt li, ou wè l, e pa djòlè l ye. Zanmi m pap ba w manti ou gon bon ti bagay nan men w. Men pa m nan, sa se yon lòt bagay. Bagay first class. Bon, sa se yon lòt bagay pou nou ta fè. Se yon kwazman pou nou ta fè epi lè sa pou de moun yo. Bon, e pa ou k pral pale non. Bon, pou moun ap pale pou nou. Zanmi m garanti w sa bòdè. Fanm pa m nan se pou yon 2 bouda w 10 li ye. Se pou yon 2 pye w 25 li ye bòdè. Bon, se yon fanm ki clean. M p ap ba w manti zanmi m. Min fè yon lòt bagay. M p ap ba w manti bòdè, m santi w kanpe yon jan la bòdè, ou pa piti non. Ou menm tou papa, ou lou anpil la tou wi. Depi lontan w konn bagay. Non m konnen ou toujou lou menm, m konn toujou. Sa fè plezi bòdè men. Aprè yon pakèt tan n pa janm wè men fò n fè yon lòt bagay. Omwen pou moun wè ke amitye a toujou rete. Non m dakò, se yon prensip. Se sa m di w la, n ap fè yon lòt bagay. Se yon plezi papa. Anfòm, anfòm, respè. Pa gen pwoblèm papa. Anfòm bòdè. Yeah. Alright. Monchè, Pè Lizie m prale wi. Monchè. Fò m ale paske fò m al mande Bondye padon pou sa m sot fè a la. Monchè, menm pou mwen, l ap bon tou paske padon nan men Bondye. Pèdi kòb mwen la, bòs. Ba monchè, m pa t espere sa non. Monchè, ou pèdi kòb. Mentnan, m gon bagay ki plis frape m pase w. Paske yon Dye ki fidèl avèk mwen konsa, pou m trayi Bondye la. Pè Lizie. Men kilè n ap wè menm? Ebyen, m lakay la. Ebyen, pa gen pwoblèm non bab. M ap pase kote w wi paske m gen pou m soti pou m al pote yon ti koupwès ale la pou yon ti moun. Men fò pa ale two ta paske m gen pou m al nan evanjelizasyon. Ebyen pa gen pwoblèm bab. Ou konnen, salye ti matmwazèl la pou mwen tande. Pa gen pwoblèm non gason. N ap wè wi. Mesye, gen de bagay ou konnen p ap fèt, se li menm ki fèt mesye. Gade bagay ki rive m mesye. Aah, bòs Bab fè m sezi wi. Fò m tann ti mesye yo vini. M ap tann ti mesye yo vini. M ap tann yo vini. Pase Tizo avèk Asosi. Fò m konnen kisa nèg sa yo ap defann. Kisa y ap regle. Wi cheri wi. M pap pran, m pap baw pwoblèm menm yon fwa nan vi m. Banm di w, anpalan de sa cheri, kot zanmi w nan? Kiyès? Nelly? Nelly, yeah. Oh li la wi, m pa wè l depi yè. E vre? Zanmi w byen sa a? Ah. Okontrè baz, m pa m pa two renmen lè l zanmi w konsa non, lè l pwòch ou konsa non. Oh, kòman sa? Bon, m pa renmen jan stil li ye a. Ki stil li? Li gen menm stil avèk mwen. Humm non cheri pa mete pa mete w nan plas pa mete w menm kote avèk li dayè m pa dakò m pa dakò m gon bèl madanm bagay ebyen nice. M pa konprann mete m klè Cheri Kòman w pa vle pou Nelly zanmi m nan? Bon se pa vle m pa vle non mwen pa renmen l. Zanmi m lan wi. Wi. M pa konprann bagay sa. Konnen w pa t konnen jan m te ye avè l pwochèn fwa lè n te la. Cheri ou te vin jwenn mwen ak Nelly si gen pou ale se ou ki prale. Baby non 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 m pa renmen sa w di a. Ou pa ka di m pou m pa zanmi avèk Nelly, kòman sa? Mwen pa di w pa zanmi ak Nelly non. Cheri, ou ka konprann mwen tou, m pa renmen l. Ou pa renmen l? Men ou gon pwoblèm avèk li ki fè w pa renmen l. M pa gen pyès pwoblèm avè l, ou pa ka renmen ou pa ka pa renmen yon moun. Oh. Cheri, ok, kite bagay sa. Oh, e wè la. Love, sa k gen la? Dat m kwè la ap tann nou la. Wi. Ou wè Gaël? M pa wè l non, m pa, kisa konn fè m chita? Sa k gen menm? M anfòm wi cheri, men cheri. M gen news pou w tande. Ou sonje Mayko G? Mayko G. Se patnè ki te pase la lòt jou. Ah ok, enhen. Bon koze nou. Mennaj mwen li ye kounya. Mennaj ou? Wi. Oh, tèt chaje, bèl bagay. M di nou sa, kenbe mwen tande. Tèt chaje. Jere mennaj ou byen wi. Wi, m ap jere l paske m renmen l anpil. E vre? Yeah. Bon kisa w renmen nou renmen konsa la? Oh, on bon patnè konsa, bon flannè konsa pou m pa ta renmen l. Bon men moun menm premye jou yo te pran tiz kounye a w ap di kisa m renmen an li. Gade mwen. Ay! Ou konnen fò n bay blag. Oh wi, ou te gentan santi m pran tiz la. Wi, m te wè sa. Oh, tèt chaje. Pitit w ap byen fè l. Ki bò sa? Oh. Sa gen la? Sa gen love? Voye jan voye sa mwen an. Ti cheri. M ba ou silvouplè. Mwen menm? Wi, ou menm cheri. N ap mande, èske se la bòn manyè nou bliye? Medam yo anfòm? Bonswa cheri, ou anfòm? M anfòm jiska prezan. Love. Cheri. M ap lage w. Dakò. Enhen, n ap wè pita. Dakò. Ok cheri. Ok cheri. M just pa renmen l cheri. Ou pa renmen l. Pase avan yè lè m te vin la lè w te dèyè a. Kounya m tap pale avè l, m just pa renmen stil li. Ou pa renmen l. M pa renmen l cheri epi pwen ba. Fòk mwen jwenn Nelly pou m konn sa k ap pase avè l. Pa gen pwoblèm, ou ka tou rejwenn Nelly la. Ou sanble gen yon pwoblèm avèk Nelly. M pa gen pyès pwoblèm avè l, jan l te ye a ke m nan dèyè ou pat la. Ok? M sezi bagay sa. Zanmi pa m lan ou di m pou m pa Zanmi w nan cheri. Bon m te dwe di bon okontrè m pa Rache kote sa jete pou mwen Wislove. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm n ap kite sa. N ap kite sa ok. Apre sa kilè w pral. M pa konnen non ban m kòb lan. M panse pita m pral fè sa epi m ap rejwenn ou talè. M ap tann ou. Ou gentan gate sanm la. Non cheri humm. Mesi cheri. Fò pa fè sa. M pa renmen lè m ap pale avè w w ap fache a non. Non, ou pa sipoze di m pou m pa byen avèk Nelly. Ou pa byen avè l. Mwen ki pa renmen l. E ou konnen se yon sèl Cheri, fò w dakò avè m. Mwen ki pa renmen l. Ale non cheri. M va chèche kòb la pou mwen. Enben ok. M al rete m dèyè l. Lè yon paran gen pitit li fòk li jere li. Asezi kale m, kale m, kale m. Blende m, pa pè blende m non. Kanpe dwat. Mete kou mwen. Ban mwen la, ban mwen la. Alèz, alèz, blende m, blende m, blende m, ban mwen lòt ankò. Alèz, mete m sou men, mete m sou men, ban mwen. Talè, talè, m santi, m santi. Non, tann mwen, bò nou a fatige, ban m nan sid. Talè. Alèz! Ah, mete w sou mwen, mete w sou mwen zanmi m nan, m pral blende w, se milyonè k ap bat moun. Ban mwen konsa. Milyonè ap, hein? Fèmen, fèmen figi m, m fè m wè nwa. M pral ba w li an parantèz. An parantèz m ba w li la. Remèt mwen, blende milyonè, blende. Alèz! Ay, epi nou pa gen anpil kal nan pi pou n fè non. Ann ale non. Se gwòg k ap bwè. Gwòg k ap koule. Milyonè k ap jwi lari. Ou al lakay? Ban m yon dènye. Ban m yon dènye. Kite rès la pou pita. Kite rès la pou pita. Ann ale. Wi. Kote m ap mache di moun yo nou gaye nan peyi a, nan m te montre l kòman moun gaye. Y ap chache moun gaye nou ta pran. Ee, kote, kote, m pa nan tonton. Bèlitye! Malere! Bèlitye! Ann chita m pa nan. Ki la, m wè kèk ki la, wi so. Kiyès sa? Bonswa. Bonswa. M ka wè Rose silvouplè? Rose pa la non. Wi ki kote Rose ale? M pa konn ki kote Rose ale non. Epi tou, ou banm siveye l pou ou? Bon, se pa pat kesyon m voye l, se la ou ye avèk li. Lè w te wè m te vin la, se mwen ki te resevwa l. M pa konn sa w ap di nan, Rose an pa la. Okontrè, m te menm panse se avèk Rose w ap travay paske m wè lè m vin la. Mwen menm travay avèk Rose? E la m te chita wi, lè w te vin dèyè diri a. Sa k pase? Oh oh, sa ka rive, m ka mande yon moun pou m ede kode diri. Ou pa wont? Ou pa wont? Bon, se yon bèl ti fanm ou ye. Oh mon Dieu, sa pa anyen. Bon, lè m gade w, m wè se yon 2 pye, yon 2 pye 20. Sa pa anyen. E lòt jou, wi. Yon 2 boudon 25 ki sou ou, so m pa wè rezon pou w ap vin pale Ou pa gen anyen pou di ankò? Dayè, kite m di w yon bagay cheri. M pa vin dèyè fanm. Tou senpleman m di w ke m bezwen w. Fanm andeyò lan pa la. Fanm andeyò lan pa la? Wi. Ou anfòm cheri? Ya, m anfòm cheri. M santi sa. Depi nan vizaj ou m santi w anfòm. Ya, m anfòm. Ok. E ou menm ou anfòm? Jiska prezan m anfòm. Ok. Ou konn pou ki rezon m rele w la? Bon, se ou k pral di m, m pa vrèman konn pou ki rezon ou rele m non. Men dòdinè yon moun rele m, m pa konnen, m pa konnen m gen afè a moun, sa vle di lè m di w afè, sa vle di m pa konnen m gen moun ke m ka Nou pa bezwen, non, ou pa bezwen. Ok. M kwè se yon fi rele w, depi sou jan fi a ap gade w la, w ap gentan konprann. Wi, but vizaj lan petèt ka eksplike sa, men lòske moun nan li menm li pale oubyen moun nan anvi fè m santi sa l vle di an, sa vle di m panse kanmenm m ap konprann. Sa p ap deranje w si m pran men w pou ka. Non, li p ap deranje m, li p ap deranje m nan ditou. Ok, cheri, dakò. Li p ap deranje m. Men, se kijan w rele? Love. Love? Mhm. E ou menm? James li. James li. Mwen ka rele m James tou. M plis renmen James lan. Renmen James lan? Mhm. Li plis fè sans pou ou? Ya. Ou poko jwenn yon fi kanpe devan w pou l di w li renmen w? Sa rive, sa rive men pa souvan. Men li pa konn fèt pa bò isit paske mwen menm m pap viv isit. Sa rive m kote m ap viv lan ki se Pòtoprens. Men dèfwa, e medam yo pafwa, paske lanmou li menm se menm jan an. Li egziste nan fi, li egziste nan gason tou. Petèt gen fi ki konn konprann ke di yon gason ke yo renmen yo, gason ka petèt panse yo otreman. Men pa sa ditou. Men mwen menm pou mwen menm, li, se menm jan m te ka parèt m fè, m fè apwòch lan de menm pou mwen menm tou, e ke m pa wè l deranje nan anyen. E m pa gen anyen ke m pral met nan tèt mwen de negatif pa rapò a sa w di an. But, m kontan. Se vrèman yon bèl jès. Men lè yon fi di li renmen w, kòman w jere sa menm? Bon, lè yon fi di m li renmen m, m jere sa, bon, m panse li pa gon, li gon fason pou jere l men ki pa petèt pou mwen menm negatif, sa vle di, m panse lòske yon fi ap montre w emosyon ke l genyen, ki travèse l la, men ki poko ka travèse gason an, men li posib pou l travèse l, paske nòmalman, depi vibe lan rive sou nou tou de, sè si ke gon koneksyon ka fèt. Wi, m konnen fò ta fache. Wi, fò m fache menm wi. Ebyen piyay la fini wi. Pase mwen m pap baw manti. Wè bagay pwovizyon sa yo, mwen m se yo m vin jere isi a. Mande w, se nòmal, e pa de pwen, e kòman, bagay sa yo k mennen w isi a. Tande cheri, gade m. E manman w E pa sa, ki sot tande, tande, andeyò k ap travay la. Kite m di w yon bagay, cheri, cheri gade m, fon gade m. M wè w wi. Fon gade m. Non. Dayè fò m di w byen ke nan lè m te kwaze avèk Rose, se nan machin mwen m te vin lage l la. E gade pou wè ki telefòn Rose gen nan men l. Se pa nenpòt moun ki gen telefòn. Pa fè sa. M santi w ap trè mal pase la wi. M pa mal pase non. Ok? Bon sa m di yo se verite. Epi tou, ou pa wè rezon m vin nan fè literati avè w, dayè w se yon moun ki toujou kanpe sou mande. M pa wè kounye a. Pa gen moun ki pa mande. Mande Rose ou an lè m mande l prete si m pa janm remèt li yo. Se nòmal pou pale pou Rose paske se manje w fin manje bagay yo. Ah manje m fin manje? Wi. Ah bon. E wè mo sa w di an, ou gen pou peye l. Wè aprè jodi an, ou pa gen pou jwenn menm demi kote di an. Epi m fin aranje sa mwen menm. Okazyon sa yo m toujou kòmsi m pa ap tann yo non men lè yo rive sou mwen tou m toujou vle pran yo a kè paske fi dòdinè ayisyèn pa renmen fè jan de bagay sa yo le poukwa paske yo toujou konprann ke gason yo nan tèt pa yo petèt fi an ka pa ka petèt paske son moun kap chèche oubyen whatever non sa vle di yo toujou met sa nan tèt yo men mwen menm m pa janm wèl konsa e se toujou yon plezi lòske m rive nan sitiyasyon konsa toujou son plezi. Ebyen sa m anvi di w m renmen w. De tout cœur? Anpil. Vrèman? Vrèman w ap twouve sa bizwa paske ou wè yon moun fèk wè epi pou l ap di w li renmen w. W ap pran sa, w ap twouve sa biza. Ton Lidye! E ba nan bay Ton Lidye. Men Ton Lidye a pa tande li menm Lidye! Kilès k ap rele m konsa hein? Enben, e boujwa! Moun ou dwe yo. Ou kwè se asosye avèk ti jennonm nan? Mesye m pa nan dezòd ak nou non. Pa janm nan bay granmoun. A pa li la, li la wi zo. An nou antre non. Kite granmoun malere a non. Ala lè sis. Mwen m pa janm pran pa avèk granmoun santi pise non. Ou menm menm. Ey! Ou menm. A se, se, se. Sa gen? Son kesyon m ap mande kisa gen? Nadine. Sa ka pase konsa? M ap beze, m ap beze. Yo, kalme w, kalme w, kalme w. A mwen jodi a m ap beze bati a nan men w. Ki koze sa? Asosye kote w te avèk Tizo, e? Nou t ap bwè gròg nou. E pale. Epi nou pa nan pale anpil. E tande sa. La yon baryè lak nan zago la nou vin pran. M pa di m pa ba nou. Asòsi, ou menm ak Tizo ki kote nou jwenn gròg? Nou sot bwè gròg nou a lajan nou. Nou gen kòb nan men nou. Bal la milyonè byen tande bòs. Tizo, ou menm avè Asòsi mande ki kote yo te ye. M pral esplike w ki kote nou te ye tande. Wè nou menm se nou ki gen kòb bò isit. Zo. Si ta yo. Zo a se dwa zo. Ok mèsi. Ou konnen bon se pa ti granmoun. Se yon kesyon m ap poze nou. Ou menm avè Asòsi m bezwen konnen ki kote nou te ye. Li t ap bwè gwòg nou, ou konn sa k klè. Gen bagay ou poko janm konnen toujou. Talè, talè, talè. Se yon kesyon m ap poze. Tizo, Asòsi, pran chèz sa chita la. Pran chèz la chita, paske gen bagay m bezwen pale ak ou. Lòt jou gon jennonm ki vin nan kay la, l ap vin fè yon chandèl ou pa bagay nou pa fè bò isit la non. E 3000 dola wi nou fè la nan chandèl. Men pa di pa, kisa l ap di m la menm? Kisa l ap di m la? Kisa l ap di m? Gaye kòlèt milyonè. Wi. Oh, m pa konprann. Moun vin fè chandèl. Nou gen badge isi a? Nou lage milyonè. Èske nou gen badge isi a? Nou lage milyonè wi. Gade. Se konsa, eh? Gade, wè kote m sou koulè nan la, m ka fè w vole tèt tòl. Epi dem mande mwen, lè kraze m ka fè kon gaga wi. Mwen menm, mwen menm, mwen menm pa lidye. Li poko janm twò ta la non bòs. Ah, pa plonje, plonje. Ah, mwen sa avèk de. Mwen pa nan sa kou nou, Tizo. Oh. Si. Ah, sa, si, sa, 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 Ki sa, sa pa janm ye wi, bòs. Se si. Men sa k ap pase konsa? Se si. Apa w ap betize avèk pitit peyi a nèg ki gen lajan nan zòn nan nan men l. E lè nou t milyonè sann. Milyonè ki m di, milyonè ki? E gad fè kon isi. Se si. Tizo vin isi. Ey, gade, gade. Padone li, malere tou. Se pou li la, gen. Atchiou. Se pa nan zòn nan lakay li, sa l pral fè. L al penyen, l al fè fwi l. Konprann tou senpleman m pa vin nan fè literati avè w. Kòm m konnen se ou menm ki resepsyonis. Rose, m just mande w pou li, epi that's it. Bonswa. Cheri, sa k pase? Sa gen la? Kote w sot la ou menm? M t al delage cheve m cheri. E pa m ap rele w sou telefòn ou m pa ka jwenn ou? Oh, telefòn nan m te mete l nan chaj. M fèmen l pou l ka pran chaj vit. Sa w gen w gade m konsa ou menm? Oh, oh, m pa gen mo la. Epi Rose, wè pale mouche w lan, m pa ret avèk ou la. Non, gade, gade. Fè maza kote w ye l tande. Pou l pale mouche l la. Wi, sa w ye. Avèk kiyès w ap pale konsa? Avèk ou Sonsonn. Oh oh. Men se voye voye wo. M pa ret avèk ou. Se nòmal si yon moun frape la m gen dwa vin mande kiyès, kiyès k ap mande, kisa w bezwen pa vre? M poko parèt, li gentan ap di oh l ap koupe bagay sa, tout jounen m ap mande w diri. Epi tou Rose, pale avèk nèg ou a tande. M pa ka ret pale avè w. Vwala, se sa k te rete a. Ou sa l fè la? Talè, poukisa w te nan tout pale anpil sa avèk demwazèl la? Cheri wè m di w sa la, pa gon gode diri k ap pase mal la non. Cheri wè, apati de jodi a, dosye bagay pwovizyon yo mwen k ap jere. Kòman sa cheri menm? Dayè kite m di w yon grenn bagay. depo a ka al fèt lakay mwen paske medam sa yo p ap kite yon grenn diri la. Cheri, bagay sa w ap pale la, mwen m pa ta vle pou manman m konnen w. Chak jou, nenpòt demwazèl la ou vin mande pou mwen, li ouvri, ou se yon bagay diri, sesi, sela. Bagay sa yo pa anyen. Epi tou bagay yo e manman m ki voye. Manman m ki voye diri yo, se pa ou k ba yo. Enben sa w vle di pa la, sa w vle di pa la cheri? Ban m ou manman m tou? Sa k pase? M pa di sa, m ka ba yon moun yon gode diri, m ka ba yon moun yon gode diri. Al pran sak pwovizwa mwen m al lakay mwen avè l. Lè w bezwen yon gode diri, w al pran l lakay la. Oh, kòman sa? Paske jan m wè medam sa yo kanpe la cheri, m p ap ba w manti la. M p ap ka jere bagay sa. Ou di nou tann ou, n ap tann ou. Ann ale, ann ale, ann ale. A pa foli bat moun ou genyen. Jan m bezwen nèg ban m bwa m pa ka jwenn. Ou ka, jan m wè w kanpe a la. Mete ajenou. Ou gen kouraj pou w bat moun. Mete ajenou. Mete ajenou. M pa nan rans ak timoun isi. E pa bat ou di w ap bat misyonè yo. M pa nan rans ak timoun isi. Non men fè mwen. Se pa nèg a lajan ou di w ap bat. Epi gade w konn kòman w pral bat nou la, chak lè w lage l isi, lage l isi, w lage l isi, lage. Ban m ni kot, ban m ni, e, ban m li la. Bat milyonè a. A, se yon kesyon m ap poze w. Gade. Kote w jwenn zafè kòbòy a? Kay, kay, kay moun ki voye. W ap radote ak dyòl ou, malere tou frekan. E pa blende w ap blende non. Mwen menm k ap radote. Ban mwen, ban mwen la. Lage l la, lage l, lage l la, lage l la. Lage l la, lage l la, lage l la, lage l la, lage l la. Ah, tann mwen, tann mwen. W ap mal pase la, w ap mal bat nou la. Wè lè moun moun fèk milyonè, se bwa w bezwen pou grandi, pou milyonè w la grandi. Gade wè nan 2000 dola m gen nan men w nan, si w ka ban m bwa jan m bezwen bwa tout bon vre. Yo, yo, ban m pale avèk. Poze w, poze w. Si w ka ban m bwa jan m bezwen bwa tout bon vre. Ou mèt pran 200 dola. Nan kòb la. Nan kòb ki nan men nou. Ban m pale avè w malere. Pouse nou bwa nan dèyè nou. Tanpri. Pou di w te ka ban m, pou di w te ka bay bwa, m panse w te gen fizik pou te bay bwa wi. Lè yon nèg fèk gen kòb, li vin milyonè, se bay bwa nan gou Jezi pou l santi lajan nan l ap jwi l wi. An! Kay te janm ba nou bwa sa a pou jouk ke si Nou bezwen bwa toujou. Ou pa bat moun ki gen lajan konsa, ou sipoze blende m, ban m bwa, se milyonè m ye, pouse m bwa, paske gen de modèl kòb ou gen nan men w ap byen vire, w ap byen, w ap byen fè lesuiv, fò w ban m bwa pou m byen bwa. Se mwen k pou pa okipe nou. Se mwen k pou pa okipe nou. Ou pa vle ban m bwa? Si m okipe nou, Asesi! Asesi, lavi pa chich. Depi w chache w ap jwenn. Mwen mande w bwa, ou pa ban m bwa. Gade figi a. Son milyonè kap pale avèk ou la wi. Son fiti milyadèz wi. Ki kote l kwè sa fè bay sa la? Ye di l. Se gwòg non wi nou tap konnen. Ou pa konn depi w gen lajan. Leve leve vin akouche andan. Ou pa sou banm bwa. Leve vin akouche andan. Depi w nan di lach! Lach! Sa pap deranje w si m gen nimewo telefòn ou? Ditou pa, l pap deranje m. Ou ka ban m telefòn nan pou m mete l pou ou? Ben wi, m ka fè sa. Se pa grav. M ka fè sa. M ka mete l. Ok. Ok. Ok, dakò. Cheri, sa fè plezi, m vrèman kontan e apresye jès lan tou. M apresye w anpil wi, James. Vrèman? Yeah. De tout fason, se, m panse l'avenir peut-être dira le reste. Petèt ou ka wè m jodi an ou wè m, ou just di m renmen m, ou pa konn sa k ka vin fèt demen. Antouka. Ok. M kwè n ap pale plis nan tèren dakò. Dakò. Sa p ap deranje w si m bo w? Non, sa p ap deranje m. Pa gen pwoblèm ak sa. Wè monchè. E pa m pa kisa? E pa m bare non. Baby, m just met nimewo telefòn mwen sou telefòn ou pa vre? Ebyen poukisa ou pa rele m? M rele w Wisley, m rele w telefòn w ap sone w pa reponn w ap di m pa rele w. Kouman m pa rele w la? Prefere w di m konsa ke w t avèk John wi, paske mwen se li menm m wè ki kòman ki Oh men cheri m pa oblije a John chak jou non. Epi lè m rele w m pa ka jwenn ou. Just ou pa ou genlè m pa konn sa k pase. M te kwè w te di w ta wè l lakay mwen. Cheri, m ap tann apèl ou m pa ka jwenn ou kòman m ta pral fè konn kay ou san m pa konnen. Oh ou bliye e kote w te wè m devan baryè a m te di w e la m te rete a? Non, je me souviens pas chérie. Epi apèn m t ap pale de ou la tou. Okontrè m bay madanm mwen manti, m ap di l konsa bon m pa t renmen w, fason w te pran m nan yon fason, yon fason pou l pa konprann non. Ou gen sou ou! Oh, kite sou mwen. Sa l di w, sa l di w? Bon li di m bon e zanmi n li ye, li p ap ka bagay, li p ap ka sesi, m di bon ok. Oh mwen menm jan w ap ba l manti ke w pa vle m pou zanmi l nan, ou te ka fè yon ti chap al lakay mwen. Bon m pa konnen. Bon w konnen cheri. Bon w konnen. Eh, lakay yo ap make. Ah ou konn bagay. M p ap ka jere l. Kòman? Ou fè pwofizyon si manman m vini l pa jwenn yo anndan. Rose, w ap pale avè m konsa? M pa pale mal avè w cheri. Ou pa ka di m al pran sak bagay yo a men. Tande, telefòn m ba w epi w konn son ti telefòn, ou pa ka pale konsa avè m. Bon telefòn nan pou mwen lè manman m vini e sere m sere l mezanmi. Oh, m sezi wi. Ou pa sipoze sezi. Rose silvouplè Rose al pran pwovizyon ou ban mwen pou m al avè yo. Eh eh, ou pa sipoze sezi non. E pa konsa moun sèvi. Oh. Sa vle di kounya la, ok ok. Sa vle vwazen kounya yo vin gen plis enpòtans pase m, pa vre? M pa di sa. Ebyen al pran al pran diri yo pote ban m al avè yo Rose. Sonson anndan m dòmi pou kont mwen cheri. Si m gon bagay nan nwit lan m ka rele anmwe yo vin sove m. M ap vin dòmi la si w vle. Kòman pou vin dòmi la? Nan ki kay? Kounya sa vle di m ale m kite medam sa la kounya pou yo fin manje ti diri a anndan? Sak di yo fin manjel? Si yon moun vin mande on degode diri yon sèl jou, manjel fin manjel pou sa? Li pa sipoze konsa. M kanpe nan solèy la, banm kanpe nan lonbraj la. Ou pa sipoze di sa cheri. Cheri, ou fin nan kont a demwazèl lan, li pa sipoze konsa. An kite bagay sa cheri. Al pran sak la pou mwen, m ba la sak la. Kòman m al pran sak la pou ou ankò? Yè manman m vin avèk yon bagay, pou m gentan al pran sak pou ou. Apresa la pa gen anyen anndan la? Non, m pat la, m t al delage cheve m, m pat fè manje. Men yon ti manje blanch ou pa fè la Rose? Bon, m panse e mennen w ap mennen m al manje, m pa fè manje non. Enben, ann sòti. Pou m sòti konsa ankò? Oh, enben kisa gen? E pa grangou w di ou grangou menm? Wi. Ann ale cheri, ann ale, ann ale. Epi ti fanm sa fò w pale avè l paske m pa p manje, m pa p bagay sa nan men non. Ah cheri, m ap pale avè l. Chèn. Ale, lap lap li labib. Bèl timoun wi. Bal koze, bal fout koze. Met jèn janm sou. Woy, tap li. Woy, bal met jèn janm sou mwen. Janm anvi fanm. Silvouplè, mesye, papa la? Papa m pa la non. Hein? Papa m pa la. Sa w gen Tizo? Papa w pa la? Non. Mwen si bon toujou. Mwen m Lousi m konn al Pòtoprens wi. Ou konn al Pòtoprens? Ban m chèz non, ban m chèz. Papa m pa la w chita, sa w ap chita. Kote m te vini? M ap oblije fè yon ti rete tann li. An bon, ou ka chita. Ah, mèsi. Mèsi. W ap etidye? Ou chita twò pre m. Hein? Ou chita twò pre m. Non, sa pa anyen, sa pa anyen. Ou chita twò pre m. Ok. Sa pa anyen. Kòman ou ye menm, Lucie? Eh, mesye, Lucie! M konn pale de ou, wi, Lucie, m pale de ou. Se vre? Eh, ou vin pi bèl, ou vin pi bèl. De jour en jour, tu es bien très jolie. Tu es bien très jolie. Sa w di la, Tizo? Sa k tu es bien très jolie? Fransè. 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 Ou pral nan egzamen? Fransè. Bon, mwen, m konn li, wi. Ou konn li? Li sa mwen. Non, tankou, ekriti yo parèt twò gwo. Tankou si ekriti a te fen, m t ap li, wi, m t ap li. Men ou ekri twò gwo, Lucie. Gad figi Tizo, ki klas w fè? Ah! Ou pa mande m ki klas m ap fè, Lucie? M renmen w anpil bebe. Nan bouch, kote m pa janm wè aksyon sa. Cheri m ap pwouve w sa toujou. Kilè? Chak jou, chak mwen wè w yon sèl bagay. Baby, mwen menm m prè pou m al lakay ou koulye a. Epi dat sa sa w ap fè? Talè w ap tande la John ou an pral parèt la. Non, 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 oh baby! John lakay la, John lakay la, li rete lakay la pou kont li. Just mwen menm m avè w. Ki mirak? Ki klas m ap fè? Anmwe. E lè premye jou lè Ton Lidye pral enskri m lekòl, se nan kindergarten li t al avè m. M pa mande w istwa lavi w, ki klas w ap fè? Fò m esplike w. Kounye a la, lè al nan kindergarten avè m. Eh? Li al nan kindergarten avè m kou la gen twòp elèv nan kindergarten nan. Nan yo travèse m nan premye ane, pandan m nan premye ane a, nan pwofesè a li menm pa t tèlman, tèlman gen elèv nan sal la toujou, yo travèse m. M al fè dezyèm ane. Pandan m nan dezyèm ane a ankò, m leve bata yon ti eleman. Yo di a, ou twò fò pou klas la. Yo travèse m, m al fè twazyèm ane. Pandan m nan twazyèm ane a, m fout yon pwofesè yon sèl souflèt. Ban m mouton. Ok. Fout li souflèt la! Pach! Yo di ou menm, ou twòp pou klas la toujou. Yo travèse m al fè segonn. Ou sa pa bon nan inivèsite? Nan pase, nan pase konsa, m bon. Nan pase pase klas konsa, m te gentan, m te nan reto. M te nan reto, se la m tèmine etid mwen, aprè m al fè filozofi m. Fè filozofi m kay notè. Pran souf! Kote alkolik ou a, ti gason konn avè w la? Ah, se li sou, li sou, m kite l ap dòmi lakay la, sove m sove la wi. Nou t ap bwè gwòg nou, nou gen kòb, nou gen kòb pou sa. Nou gen kòb. Ah, se, ou se yon bèl timoun wi papa. E, m tèlman, m tèlman, m tèlman gen santiman pou ou. Santiman m pou ou tèlman pwisan, kochon pa ka manje sa nan po bannann non, Lucie. De ki santiman w vle pale? Tout santiman. Lè m di w santiman m pou ou, kochon pa ka manje l nan po bannann. Ou ka pale, pa pwoche pre m. An ou gen mennaj, li gen mennaj epi w t ap pouse ti gason an konsa? M pa di w pa tounen al jwenn li. Mwen menm tounen al jwenn li, jamè. Sa w di an la, ou ka tounen al jwenn li? Men medam, nou pa bezwen fè diskisyon pou sa. Love ou pa t gen rezon pou te pouse l, paske e pa avè w li t ap pale, ok? Menm si Gaël se zanmi w. Joure tou. An, men si w t ap joure Gaël. Ou t ap plis rale m, ou t ap di a non, ou pa bezwen joure l, ou te ladan l. Oh, ou pa t wè lè m t ap rale w la? Non, m pa t wè. Ki bon sa, li pa menm ban m tan non pou m pale a ti gason an. Epi li gentan ap li pouse ti gason an. Wi, e m pa bezwen wè l la non. Epi m pa t bezwen la, men li di li menm ki al koze a ti gason an la wi. Sa se pawòl kòmanzè. Mwen menm, mwen p ap di m anyen. Kòmsi w te konnen li wè ti patnè ap pase, li k rele. Ki pwoblèm ki gen nan sa? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m konnen w deja la. Ou renmen ak ti bòkò? E menm si pitit bòkò, sa pran yon bon ti gason li ye vre wi. Ebyen, e ou k ap chwazi pou mwen? Ay sa fè w chita la, pa pa chèche ou menm. Bon medam pa gen diskisyon, pa gen diskisyon la, pa gen diskisyon. M ap lese nou wi. Mwen tou m prale. M prale tou, m pa k rete non. Nou fè m sezi, m pa ka kanpe franchman. Pou sa w sezi a? Franchman m sezi. Oh nou te gentan gen nèg la, m sezi. Pitit sa ka nan pale anpil. Pa gen pale anpil medam, no diskisyon. M kouche m pral kouche, tèt mwen ap fè mal. Di ok. Ale. Mesye, gad kòman m sezi. Pou sa medam sa yo te ye la. Hey! Love la menm pi mal, li pran pòz l ap pouse ti gason epi afè li t al regle. Ou gen bèl grenn zye, bèl sousi. M tèlman renmen w depi lè chak fwa je te regarde, à chaque fois je te regarde, à chaque fois et je vous vois en face de moi, j'ai senti mon estomac se tombe sur la terre et j'en ramasse, j'en ramasse très fort et très puissant. Et puis, j'ai transformé et j'ai beaucoup l'amour. Par exemple. Ban m di w ti zo, m pa konprann sa w sot di yo paske w pa gen obligasyon. Ou pa konn pale fransè? M konn pale fransè men pa bay w. Alò, men si w pa ka konprann sa kokorat ou ye. Fout ou deyò. Lanmèd pou w tande Lucie. Men lè w se nan moun ap koze avè w, ap pale, ou wè moun nan zòn nan la wè menm chyen pa frekante w. Gad figi ti gason. Pa pran se mwen menm men frekan nan kisa? A fò e? Wè li papa m A fò e? Pa ka vin la deyò. Pa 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 manyen m, pa manyen m. M ap soti pa manyen m. Pa manyen m. Gad figi ti gason gad. Gad figi w, pa kisa figi m sanble. Ou menm ou fè machwè w a di se kawotchou ki pase nan twòp dan wòch. Pase bò kote pwès. Pase bò kote pwès. E ou menm si figi w. Gade figi w anvan w di figi moun chifonnen. Gade figi w avan. Pa leve men nan figi. Pa leve men nan figi. Menm santi kleren pa pran pòz pastè l pou l ka devore fidèl yo anndan legliz. Li gwòs 3. Menm manman w pa konnen. Kiyès ou ye pou w ap jije papa? Tèlman visye lòt jou m fè l vin la, m fè l desann pantalon m pou 500 dola. Salòp. M mèt ale. Pa gen peche ki pa gen padon. Ale, ale! Peche sa pa gen padon menm. Si w ranse m fout talon w a wòch la. Ou pa jwenn wòch? M pa kapab. Sa kon pi a di m pa. Kèk sa. Mwen pa konn moun. Bon, bon, sa gen. Ou pa di kanpe la ou se pou kanpe. Gade yon salopri. Kanpe pou soti. Ou menm ak tout papa w. Sèt fwa si m te papa mwen desann pantalon nou menm kilòt ou m ap fè w desann. Bann grangou. Pou 500 dola m fè pa. Lè yon paran gen pitit li fòk li jere li. Lè yon paran gen pitit li fòk li pran swen li. Fòk li ka mete l lekòl kote li ye se la l ta dwe ye. Pa voye l al ret lavil san l pa gen moun ki pou ede li. Ou mèt kwè m l ap echwe, l ap echwe.